Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sido Officiel la. Yonn nan nou pa chwazi kote pou nou fèt oubyen ak kisa nou vle sanble. Moun ki bèl yo ki gen kò pafèt yo se moun ki pi chanse ki te ka gen. Toutfwa, m kwè tout moun bèl nan manyè pa yo. Fòk nou aprann aksepte nou nenpòt jan nou ye a. Nan videyo sa nou pral wè kèk moun ki etonan avèk yon aparans ki lwen de sa nou konn wè deja yo e yo pa pè leve kèk defi. Se jisteman pou sa nou pral pale de yo nan videyo sa. San pèdi tan ann pase nan videyo a kote nou pral moutre w kèk moun ki etonan nan mond lan. Bay videyo sa yon like si w apresye ide a e pa bliye abòne ak chanèl la e peze ti klòch notifikasyon yon fason pou jwenn yon notifikasyon a chak nouvo videyo nou lage sou chanèl la. Isaiah Acosta se yon ti gason ki fèt san machwè, ki fèt yon bèl plas nan mizik. Li te fèt jou ki te 31 oktòb 1999 la. Li fèt san machwè, san vwa doksijenasyon. Pou l respire fòk li gen yon tib e li pa ka manje. L ap soufri de yon anomali konjenital asosye ak yon etewotaksi. Lè l te fèt, medsen yo te di l p ap ka viv. Nan ka sa yo te ba l yon oksijèn depi nan premye minit nesans li an. Yo te menm di ak manman l ke l ap difisil anpil pou l viv, e si l ta arive viv li p ap gen yon bon kalite vi. E sa k te etonan an, li te arive survécu tout sa yo. E aprè sa, medsen yo te di l p ap ka mache, men Isaiah te pwouve yo ke yo te twonpe de sa yo di a. Nan sèl bagay medsen yo pa t twonpe se paske Isaiah toujou pa ka pale, men li te chwazi mizik kòm karyè. E sa te itil li. E andikap li pa yon obstak pou li. Depi lè l piti l aprann devlope talan atistik li e l pase tan lib li ap ekri powèm oubyen kèk pawòl mizik. Se te sèl fason pou l te bliye pwoblèm li yo e pou l te sòti santiman l. Sa ka rive ou pa janm tande vwa l, men sa l ekri yo gen anpil itilite. Trap House ki gen vrè non l ki se Tykip Atterson te atire pa sa Isaiah te ekri yo. Li te menm prete l vwa l, li rap sou pawòl li yo ki vin abouti ak yon pwodiksyon sou sèn. Sa se yon ka ki pwouve ke anyen pa enposib. Ki laj fi sa genyen daprè nou? Nou te ka di 50 oubyen 60 an. Ebyen nou twonpe, fi sa jèn anpil, li rele Sarah li gen sèlman 23 zan. Si nou wè l parèt kòmsi se yon granmoun se paske l soufri yon maladi ki ra ki anpeche òganis li pwodui kolajèn. Mank sibtans sa kreye plis sou kò l. Kòm nou konnen ke kolajèn nan rann po a plis elastik. Men yon pwoblèm ke anpil fi dèyè konbat se vyeyès. Yo depanse anpil lajan pou yo parèt toujou jèn. Men se pa ka Sarah a. Li refize kache kò l epi l pa gen pwoblèm pou l afiche l. Sa k pi etonan an, se paske l ap travay antanke mannken e kont Instagram li popilè anpil. Li gen anviwon plis ke 100 000 abòne. Sarah ankouraje moun k ap swiv li yo pou yo pa timid e pou yo aksepte yo jan yo ye a. Sa ap parèt difisil pou kwè. Fi sa n ap gade a pa yon timoun, men pito yon fanm. Akoz de sendwom ki ra ki rete nan kò l tifi a ki fè l refize grandi. Sepandan li plen rèv nan tèt li. Li gen yon fizik patikilye, lè w wè l pou premye fwa li enposib pou devine ki laj li genyen. Malgre aparans li, Michelle Kish reve devni yon pedyat e manman l fyè de li anpil. Li eksplike ke pitit li gen yon estim e anpil konfyans nan tèt li. Si w se yon fanatik seri tele, sètènman ou konn wè fi sa. Annefè, Jyoti se yon pèsonalite piblik. Li te fèt nan peyi End jou ki te 16 desanm 1993 la. Li se pi piti fi nan mond lan. Jou li t ap soufle dizuityèm bouji l la, li te entegre liv rekò Guinness li antanke fi ki pi piti nan mond lan. Li mezire sèlman 62,8 santimèt e l peze 5 kilo. L ap soufri an reyalite de yon kondwoplazi ki se yon maladi ki anpeche kò l devlope nòmalman. Si maladi sa anpeche l genyen tay nòmal li, sa pa anpeche l mennen vi l menm jan ak tout lòt fi yo. E li souriyant anpil. Li renmen fè foto menm si l sèl oubyen li antoure moun. Jyoti kounya se yon fi de medya e l te di nan yon entèvyou ke l te toujou reve devni yon aktris e l te swete rankontre kèk star d'Hollywood. Pou fini n ap pase avèk Lalit Patidar ki se yon ti gason lougawou. Si w se yon fanatik kreyati mitik e ou gen yon ti santiman pou sa w ap kontan wè Lalit Patidar. Jèn adolesan sa soufri de sendwom lougawou a ki se yon maladi ki karakterize pa pouse anpil plim nan yon andwa. Plim sa yo pouse sitou nan pati yo pa t dwe pouse. Pa egzanp, plim yo pouse nan vizaj li. Kèk plim ki mezire 5 santimèt. Ou ka panse petèt li pa ale lekòl paske l diferan de kamarad li yo. Erezman, anpil moun jounen jodi a tèlman janti, yo aksepte tout moun avèk defo yo. Epi kamarad klas li yo gentan abitye ak aparans li ki fè yo pa timid li lè yo wè l. Paske sensèman li gen yon gwo pwoblèm pou l jere. Pa egzanp, plim yo fè l pa ka espire nòmalman nan nen l e yo anpeche l wè pafwa. Menm si maladi l la pa ka geri men kanmenm gen yon trètman pou ede l jere sitiyasyon. Nan tout ka yo, li di l santi l byen plis ke li fèt konsa. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, n ap mande w pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun e abòne a chanèl la si w potko fè sa. Babay, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa.